Gwo bonjou tout moun, se yon plezi m kapab ansanm avèk nou. Kòman nou wè Copa America? Ebyen jodi an m pral pale de ekip Arjantin nan ki kalifye pou an quart de finale. Se premye biyè ki gentan gen mèt nan Copa America. Mwen menm, m ap swiv Copa America e se la m bay ekip Arjantin nan merit li. Gen anpil moun ki di, men foutbòl sid-ameriken an, se yon foutbòl gwo kouray. Se yon foutbòl ki two agresif. Se yon foutbòl tonton makout, si m prete tèm sa paske gen yon peryòd nan lèzane 70 a 80, makout t ap bat moun ann Ayiti, t ap kase zo moun. Ebyen se mòd foutbòl sa k ap jwe ann Amerik di Sid. Men sa ke m di ke m ba Arjantin merit lan, pandan ke Arjantin ap jwe yon foutbòl gwo moso, yon foutbòl gwo bòt ann Amerik di Sid, paske se konsa foutbòl lan jwe nan zòn nan, lè Arjantin al ann Ewòp, li byen konpòte l, e n te wè Arjantin kont seleksyon fransèz lan an 2022 ki t ap genyen avèk yon 60 minit foutbòl de grand kalite, an plen entansite, teknisite. Ebyen Arjantin se sa, se ekip ki genyen doub fas. Li kapab jwe nan yon foutbòl ibrid, li kapab jwe nan yon foutbòl sere, yon foutbòl fème, e nan yon je ouvè. Ebyen Arjantin se tip de ekip sa. Arjantin kalifye, se ekip ki te ranpòte dènyè edisyon an. E n konnen lè yon ekip sot chanpyon nan yon konpetisyon, advèsè yo wè l yon lòt jan, yo pran l pi oserye. Keswa kont Kanada, Arjantin genyen 2 gòl a 0, se pa t yon match ki te fasil. Ekip Arjantin nan te konnen pa mal de pwoblèm kont Kanada, men l reziste l bat 2 0. Ebyen yè, kont Chili, li te vrèman difisil e menm pi difisil pou Arjantin. Paske Arjantin Chili, dènye tan sa yo, se match ki trè sere, se match ki dispite nan yon sans, paske Chili repliye, Chili fè yon blòk ba, ekip Arjantin nan te konnen anpil pwoblèm. Pafwa gen de chwa yon antrenè fè, nou kesyone, nou mande poukisa. Ekip Arjantin nan, mwen wè kòmanse genyen renouvèlman k ap fèt anndan ekip sa. Pa egzanp, Lisandro Martinez ki jwe nan plas Otamendi, m sonje mwen te nan diskisyon avèk kèlke kolaboratè, m t ap di, si gen yon defansè k ap rantre nan seleksyon Arjantin nan, se Lisandro Martinez, e si gen youn k ap sòti, se Otamendi, Otamendi k ap pran laj seryezman nan Benfica, e n ap gade nivo an, nivo an pa elve, gen yon bagay ke Lisandro ka pote, ke Otamendi pa ka pote, pa egzanp Lisandro Martinez, misye bon dans les airs, e gen yon lòt kalite misye gen, se ke anplis de solidite, li kapab sòti avèk balon an. Ebyen, Lisandro te kòmanse nan defans lan kote de Romero, agoch se te Tagliafico, adwat te genyen Montiel. Poukisa chanjman sa yo? Se paske Arjantin te jwe kont Kanada, li te gen yon bèl opozisyon, te gen fatig, jwè fin fè yon sezon an Ewòp, yo fatige. Antrenè a te deside mete de nouvo jwè, donk fè chanjman nan 11 de depa konparativman a match Kanada kont Chili. Ebyen, a gadyen te toujou Martinez, Dibu. Nan mitan teren an te gen Enzo Fernandez, misye te titilè yè. Poukisa? Enzo se tip de jwè ki gen kalite pou li pote balon an, pou l fè jwèt lan, epi l genyen kalite tou pou ke l kapab ale o charbon, al nan duel yo. Enzo te bò kote Mac Allister, Mac Allister n konnen se releyè an, se tip de jwè k kapab pèmèt jwèt lan li libere, ebyen misye te la, bò kote l anndan tèren an, n te di Enzo, Mac Allister, se te mesye sa yo ki te la pou Arjantin, e Rodrigo De Paul, box to box, alafwa nan konstriksyon jwèt lan e li bay alan ofansif lan. Devan an, se te Messi, Lautaro Martinez epi Nicolas Gonzalez. Gen moun ki mande poukisa Nicolas Gonzalez. Mwen menm m te kesyone chwa a. Jis gade konfigirasyon, fizyonomi match kont Kanada a e match kont Chili a, n ap wè rezon ki fè Nicolas Gonzalez li titilè. Gen yon imaj ki viral sou entènèt lan. Èske Di Maria, èske Garnacho ap kenbe pye yon jwè chilyen pandan ke l ap pran wout kan ajanten an? Pandan ke chilyen an pral pran balon an, pral an posesyon balon an? Non. Enben, Nicolas Gonzalez, se de jan de jwè ki ap jwe an atak, men ki gen yon travay defansif. An 2018, gen moun ki kritike Didier Deschamps paske l jwe ak Giroud, pandan ke gen dòt avansant ki pi teknik, Benzema te la, te gen pwoblèm avèk Lafrans, Benzema te nan koup di mond lan, gen de jwè ki te gen kalite ki kapab al nan koup di mond lan pa ale, se Giroud ki ale titilè, malgre Giroud li pap make gòl, men l jwe. Ebyen Giroud gon bagay li pote pou Lafrans, sè ke jwè foutbòl sa nan jeu aérien yo, li ede Lafrans, e Lafrans se yon ekip ki jwe an kont atak, sa vle di se yon ekip defansiv, nan faz defansiv lan, Giroud itil ekip la, li vin parèt kòm yon atakan defansif. Tèm sa, nou pap tande l nan bouch anpil jounalis, paske jeneralman nou pale de jwè, men nou pa pran tan nou pou nou analize jwèt lan an pwofondè. Ebyen atakan defansif la, se yon atakan defansif, se yon atakan ki gen kapasite pou l defann, li kapab sou tèren an, prensipal, se vre prensipal travay li se make gòl, men li konn defann, li solid lòske l ap defann. Ebyen, Nicolas Gonzalez se tip de jwè sa yo. Dayè se yon jwè k ap jwe an Itali. An Itali, se vre ke foutbòl italyen an de jou an jou l ap bonifye, se yon foutbòl ki ap vin ki swanye, men aspè defansif lan yo konnen l, li enkarne, se yon leson ki nan tèt yo. Ebyen Nicolas Gonzalez se tip de jwè sa a ki kapab pote danje an, men ki kapab defann tou, misye fè anpil kous, li, lè l ap jwe bò kote lateral, se pafwa l vin pozisyone l kòm yon lateral, depandan de sa antrenè a mande, lateral la ka retounen kòm defansè, ebyen se tip de jwè sa Nicolas Gonzalez. Arjantin, Messi, Alvarez. Mwen menm m fè yon remak sou ekip Arjantin sa. Remak ke m fè, se ke ekip Arjantin nan, li kapab oze l, li genyen 4 a 5, 6, 7, 8 match 1 0. Sa vle di se yon ekip ki gen kapasite pou l pa ankese gòl. Sa vle di premye travay Scaloni an, se pa make gòl non, men se pa pran gòl. Gen ekip k ap make 2 3 gòl k ap pèdi. Men Arjantin, ekip sa a, li ka make yon grenn gòl li pa ankese. Se vre ke Chili, nan fen match la, te ka make gòl kont Arjantin, men Arjantin gen yon trè bon gadyen ki se Dibu Martinez, ki fè 2 bon arè. Ekip sa a, pandan 60 minit, Chili pa jwenn do defans Arjantin nan. Dayè Chili pa t menm fè yon chout nan kan, tèlman pa gen espas. Mwen renmen konbativite ekip Arjantin nan. Ou wè tout sa moun ap pale de Brezil la, Si Brezil te gen kalite sa a, li te kapab defann jan Arjantin ap defann nan, yo pa ka jwenn do l, li p ap pran gòl sou kout pye arete, li p ap pran frap de lwen, defansè p ap bay piyay, ebyen Brezil pa t ap nan soufrans sa a. Ebyen Arjantin se yon ekip ki adapte la sitiyasyon. Dayè premye travay Scaloni an, se kanpe yon blòk, misye gen yon blòk ekip. Pa gen anpil ekip nan mond lan gen blòk ekip. Dayè se pi gwo travay yon antrenè pou l konstwi yon blòk ekip. Lè Arjantin ap defann, ou pa konn kiyès ki atakan, ou pa konn kiyès mitan defansif. Ekip lan konn kòman pou l atake. Arjantin non sèlman lè l ap jwe yon ekip ki jwe blòk ba, li gen kapasite pou ke li destabilize defans advès lan, men tou li gen kapasite si ekip lan ap pouse pou l pwofite de espas yo pou l al an kont. Mwen renmen baz ekip Arjantin nan, se solidarite. Se yon ekip ki trè dur, avèk des joueurs matures, avèk des joueurs konbatan. Viktwa Arjantin nan kont Chili an 1 0, se chanjman yo. Lo Celso antre plas Enzo Fernandez, nou konprann paske Lo Celso li plis ka bay alon ofansif lan, Lo Celso plis ka fè yon dènyè pas, li plis nan dènye pati tèren an ke Enzo Fernandez. Epi Enzo ki te leve sou blesi. Lè sa Mac Allister vin retounen devan kan an, li retounen kòm veritab 6 lan pou ke l kapab fasilite sòti bal lan. Aprè sa, Di Maria antre plas Gonzalez. Aprè 70 minit, ekip chilyèn nan li kòmanse fatige paske yo t ap batay anpil sou tèren an. Epi Chili kòmanse monte sou Ajantin, sa ki vin fè ke gon espas ki kreye, Ajantin kapab pwofite l. Ebyen, lè Di Maria moute an, gen plis tonisite, gen plis mouvman devan, epi Julian Alvarez pral kite plas li pou Lautaro Martinez. Sa fè dezyèm fwa Martinez rantre nan match, li make gòl pou Ajantin. Aprè sa, m ta di se yon bon bagay, e lòt bagay ankò, Ajantin sou 3 gòl, 2 match, E Messi pa make gòl, men ekip lan li genyen atakan devan yo make gòl, se yon bon siy pou ekip Ajantin nan. Ajantin kalifye pou kar de final, n ap pral tann ekip Ajantin nan pou nou wè kòman sa pral ye. Ajantin ki nan gwoup A, ebyen l ap tann, sètènman Ajantin ap premye nan gwoup lan, l ap tann dezyèm nan gwoup B an pou ke l kapab al jwe. Bravo a ekip Ajantin nan. Ou wè m pa fè konsiderasyon de kòman match yo jwe, paske nou konnen foutbòl sid ameriken an genyen aspè sa, aspè twò agresivite a, aspè enpilsif lan kote ke anpil fot ap fèt, abit lan pa bay nenpòt fot. Pa egzanp, kote Nicolas Gonzalez kenbe jwè a, sa se fot li ye, ta dwe gen katon, abit lan tire zye l sou li. Gon aksyon Angel Di Maria nan antre sou adivasyon an, m ta di agoch, eksantre, jwè a frape Di Maria atè, abit lan pa bay fot. Sa yo se de konsiderasyon, men m pase sou yo paske foutbòl sid ameriken an, se konsa l jwe. M te kontan ansanm avèk nou. Abòne a paj Facebook Sportographie, abòne a paj Facebook Aydens, lage emisyon tout kote.